Ayisyen lage tout pwoblèm yo sou kont Leta. Poukisa? Èske se Leta ki fè w ap mache sal? Ou gon bout pantalon ki fè 3 mwa sou ou, lè l rive sou katriyèm mwa a l tounen boksè. Tout moun ap fè efò, ou menm ou ret la fè parese, ou pap kreye anyen, chita tann Leta, ti vòlè. Se pa fòt Leta non si menm benyen pou benyen se anba mizè. Lè w resi ap bale fatra, fatra yo ret an plas paske w kenbe bale a tèt anba. An ou vle di m se depite yo ki koz menm sèvis w ap mande ou frekan, ou fin prete yon kòb nan men yon moun, lè l vin mande w li ou sòti pou bat li dè lajan l lan? An se fòt Leta, si w gen 3000 dola nan men w aswè a, ou chita w gaspiye tout nan kleren, epi nan demen maten w leve w tèlman baye ou vale 44 mouch? Se pa sou kont Leta non si w maledve w pa respekte moun, menm a pwòp tèt ou ou pa ka viv. Ou konn rete w tèlman fè tèt ou malonèt, jiskaske w met tèt ou deyò lakay ou ankò. An, se senatè yo ki nan koripsyon ki fè malgre mari w ba w tout sa w bezwen, w al twonpe l a jeran lakou a. Kòmsi w vle di m se gouvènman an k pa bon ki fè menm on dyal ou pa ka achte, w ap mache nan lari a, si yon polisye di w de men anlè, se riske l riske lavi l. Gen moun menm twalèt y ap twalèt yo pran sant lan, yo di shit man! Se Leta peyi m ki koz sa.